pale de ka de kidnapin yo. E nou tonbe jisteman sou yon ka ki rive yè swa vè 7 è di swa la nan riyèl Alèt la bò simityè a kote bandi yo, yo debake, yo pran yon machin, machin nan te gen yon fanmi ladan l, yo petèt te voye mesye a ale pou l al negosye lajan, men yo pran dam nan e pitit timoun yo ki nan machin nan. A, tout timoun yo? Mesye a avèk nou la, e m te. E n ap mande Emmanuel Dalmand de Radio Télé Ginen, Dalmand, fè kontak avèk nou, si w te ka vin nan studio dirèkteman, se t ap trè trè enpòtan, paske fanmi monkonpè w lan, madanm li, Ozetazini la, e ki te deja pa pote l byen avèk yon gwosès. E donk, mari l te rantre vin wè fanmi l, e mari a, pandan l ap rantre nan otèl ke l desann nan, yo, nèg ak zam kidnape l, y ale avèk tout machin nan. Dalman, si w te ka vin fè yon ti pale ak nou pou rasire fanmi sa a ki enkonsolab la a Ozetazini aprè anlèvman mari dam nan. Sitwayen, mete gason sou ou pou w pale avèk nasyon an, si gon bagay ki kapab fèt de tout ijans pou l fèt. Donk, jere dlo, jere dlo, ou deja gason deja, dakò? Ou yon granmoun k ap kriye, donk se ou k monte eskalye a e ou k vini la, donk ou kapab pale. Non pa m se Francisco Demesure, mwen abite ant Kanapevè e Turgeau. E pou wikenn nan, madanm mwen toujou di, a ou pa janm sòti, nou toujou ret nan kay, bagay. Nou gon ti travay n ap fè nan zòn Miragwàn, m di bon, pou fen dane a, n ap fè yon jan, nou gen ti yanm, ti patat, n ap fè yon jan pou n al dèyè yo, pou nou kapab jere fanmi an nan antre lekòl la. Men m gen yon kouzen mwen ki t ap fè yon ti travay masonri pou nou. Misye moto l an pàn. Pandan moto a an pàn nan, m ap aranje m pou m mache pi pre misye pou l pa ret nan wout. Sitou gen yon pwoblèm gaz, m di si misye pran pàn gaz, mwen menm m a rale l paske dèyè machin nan, li te chaje, gen anpil zanmi ki bay bout sak, bay fanmi l, bay bagay. Lè nou rive, mwen menm raple m, avan Riyèl Alèt wi, e kote ansyen militè yo te konn ye sou Bisantnè la? Sou kafou a. Kòman rele ba? Ah, ok. Lamarin? Bò Lamarin. Lè nou rive bò Lamarin, nou jwenn yon gwo blokis. Non, non, e pa kan Lamanten an? Wi, nou jwenn yon gwo. Non, non. Lamarin, gen Lamarin, gen Lamarin. Anba pon, anba pon. Gen Lamarin, Lamarin. Lamanten sou wout ray. Nou jwenn yon gwo blokis. Kouzen m nan rele m, li di m, ah, monchè, mwen menm m ale wi. Men pa gen anyen devan non, se lapolis k ap fè tchèk. Efektivman vre, lè m pase, mwen wè se polisye yo k ap fè tchèk. Mwen kontinye wout la. Lè m rive nan riyèl Alèt la, bò simityè a, mwen rele youn nan kòlèg yo. Mwen rele youn nan kòlèg yo pou m di, mete nou prè bò. Yon telefòn k ap sone, jere sa pou nou. Ou mèt pale, ou mèt pale, ou mèt pale. Mwen di, mete nou prè, paske m pa pral nan leve bout sak pou mwen kapab fè livrezon sak yo ban m pote pou yo a. Se konsa mwen wè yon zo reken nwa vire devan machin mwen. Krip! Yo frape vit la avèk zam, menm kote a, y a di, a, dat nèg sa, w ap fè dezòd lontan sou wout la, w ap fè dezòd lontan. M di, bon, petèt, se petèt pandan m ap pale nan telefòn nan, chèf la gen dwa wè m ap pale, kounye a la, l ap pral ban m yon kontravansyon. E menm kote a, misye di m, monte machin nan. M di, men chèf la, men machin mwen la, madanm mwen la, pitit mwen la, ou di m monte machin. Kòman m pral monte machin nan? Misye di, talè w pral konnen, lè nou mennen w nan baz, w a esplike chèf la kijan w fè ap fè dezòd konsa. A bon? Bon, ou konnen kanmenm se gason ke m ye, m fè ti retisan. Lè m ap fè ti retisan. Bon, ou poko konnen si w kidnapè, ou panse se polisye? Non, men monchè, ou panse se tchèk lapolis? Mwen te gen machin dèyè m. Ou konprann? Nèg avèk jile pou yo, lapolis. Mwen pa gen tan gade plak machin nan. Non, m pa gen tan gade anyen. M pa gen tan gade anyen. Yo gen jile ki lapolis? Wi, jile lapolis, tout bagay. Brake zam, bay. Lè m ap fè retisan, nèg. La nou sou wout Kafou a, devan Marin Ayisyèn. Non. Nou la nan riyèl Alèt la. Alèt lan la? Dèyè simityè a la, nan riyèl Alèt la. Menm kote a, nèg ap di monte, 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 nèg. Ki lè l te ye konsa? 7 è di swa. 7 è di swa. Konprann, nèg yo, lè m ap fè retisan, nèg yo frape bò kòt mwen, m ap gade tout bò kòt mwen la. Ok. Se kout. Avèk kout zam nan, nèg yo fè m monte, yo fè madanm mwen monte machin nan tou, kounye a gen yon lòt ki pran machin mwen an avèk de timoun yo, plis m gen yon lòt nèg nou te ba yon woulib, yo kondwi machin nan mennen nou kote pou n ale. Ki direksyon yo pran ak nou? E m pa ka di w okenn direksyon, s konprann, paske sof Pòtoprens la konn kòman l ye. Èske yo bande zye nou avan yo ale avèk nou? E nou pa t bande o depa, se pandan nou nan wout yo bande. Bande zye nou? Wi. E nan ki dis, konbyen tan yo fè avèk nou avan yo rive kote yo te prale avèk nou an? Nan moman yo pran nou an? Monchè, m pa. Ban mwen, èske se yon 10 minit, èske se yon espas 15 minit pou nou rive, di nou. Se yon, kòmsi m ta kab di w, yon sèl bagay ke machin nan sote anpil do dàn. Machin nan sote anpil do dàn, ou konprann. Èske w santi w moute mòn? Ou santi machin nan moute yon ti mòn? Wi, machin nan, gen sa ladan. Kote w sispèk ou te kapab ye konsa? Yon ide. Pa egzanp, ou nan blòk Riyèl Alèt, yo pran nou, epi yo mete w nan machin pa yo a, yo swiv machin pa w la. E ki, èske w santi w retounen kòmsi se Kafou w ap tounen, oubyen w santi w ap moute yon ti mòn? Kijan w santi w ou menm? Di nou. Monchè, m pral di w yon bagay, sa ki pi esansyèl pou mwen nan dosye a, se paske madanm mwen avèk de timoun yo, yon timoun 5 an, youn 4 an, 5 an edmi, 4 an. Avanse plis nan mikwo a, silvouplè. 5 an edmi, 4 an, yo nan men mesye yo. Sa konprann, mesye yo di m pa vin la kòmsi pou m fè bri, pou m fè bagay, paske ou konnen se yon mesaj, gen zanmi ki konnen w, petèt se sa bagay. Mesye di, bon, se pa yon bagay nouvo, swa l fè tole avè li, swa ou, pou, si w vle fanmi an, pa al fè tole avè li. E poukisa yo libere w? Yo libere w pou al chèche kòb? Yo libere m pou m al chèche kòb. An madanm ou nan men yo la? Madanm mwen nan men yo. Avèk tout timoun yo? Avèk de timoun yo. Donk ou pa pè pou vi w, etan done ke yo te libere w, yo di w pa al fè tole, donk ou vini nan radyo, poukisa w vini la? Bon, sa ke m vini, m pa vini kòmsi, m vini paske petèt gen de zanmi, gen, menm yon patwon ap fonksyone, kounye a bagay kidnaping sa tèlman vin tounen yon biznis, jan pwovèb la di a, si w al kote yon patwon, ou ta di l ou gen tèl pwoblèm, li ka panse èske se pa sou fab ou ye, si w gen yon zanmi kèlkonk, ou konprann? Yo menm tou, bon, yo ka pran konsyans tou de sa k ap. Ki machin machin pa w la te ye ou menm? Se yon Isuzu D-Max, ane 2009. Wi, pick-up. Doub kabin? Wi, li devan la. Ah, yo voye w vini a tout machin nan? Wi, yo voye m a tout machin nan. Ah, yo kenbe madanm ou a de timoun yo? Wi, paske lè nèg yo di mwen kisa, m di mesye, sèl sa m genyen kòm trezò, se fanmi mwen avèk vye machin sa. Ok, pandan y ap kesyone w la, kote w rive a, èske zye w toujou bande? O de, lè nou rive nan sal la, yo pa bande je nou. Kote yo mete nou an? Wi. E nan sal la, e nan sal la, se te ou menm sèl ki yo te kidnape ou te wè lòt moun kidnape? Non, nou gen madanm mwen, timoun yo, ki se nou kat an fanmi. Lè fini te gen yon lòt moun, plis ti patnè a ke m bay woulib la, ki fè nou sis anviwon. Non, mwen sa m bezwen konnen se ke lè w rive kote yo fèmen nou an, èske w te gen enpresyon sou kote w oubyen nan kay la menm te gen de lòt moun ki te deja kidnape avan w? Bon, non, m pa sèlman bri, m tande yon seri de bri, men se menm mesye yo k ap pale nan lakou a. Ah non, kounye a, e kesyon m t ap poze w talè, paske m potko konnen si yo te ba w pikòp la pou w tounen. Kounye a, lè yo ba w pikòp la pou w tounen, se nan baz la yo ba w pikòp la, ou tounen, kounye a, ou vin wè ki kote w ye, ou vin wè kote nou te ye. Non, men ban m di w bagay, yo vin ban m, yo pran m a 7 è, yo vin relache m vè 3 zè di maten. 3 zè di maten? 3 zè di maten. Ok, lè yo relache w a 3 zè di maten, yo ba w pikòp la, e ou kondwi pikòp la? Non, yo vin pran mwen, yo depoze m menm kote yo te pran m nan, yo depoze m menm kote a tout machin nan. Lè sa, je w m bande, wi. Ah, ok, ok. Je m bande. Yeah. Je m bande, an nou depoze machin nan, yo di, si w vle w mèt ale. Lè n rive, tout sa n te gen. E yo te bande je w? Non. Se yon twal yo mare nou. Ou menm ou demare? Demare l, m pran machin nan. Kote w wè w ye kounye a? Kounye a, lè m rive nan riyèl Alèt, ou konnen, lè m te ale a te gen machin aktivite, m wè m di ki kote m ye la? Se lè m gad simityè, m di non, m pa ka met tèt desann, m rale pa bak. M rale pa bak, mwen vire, mwen monte, monte lakay mwen tijou pou m al konnen èske moun lakay mwen te gen tan konnen, m pa jwenn moun lakay mwen, m plonje lakay mwen Kanapevè. Lè m rive lakay mwen Kanapevè, machin nan menm, kòmsi m te kapab di w, m gon machin devan pòt lakay la, e kòmsi m ta di w se mesye yo m wè devan machin nan, kòmsi machin nan tou antre nan. Wi, bagay la nan mi an? Nan lòt machin nan. Nan lòt. W al frape yon machin? M al frape yon lòt machin. Ou tèlman twomatize? Wi, m al frape yon menm machin nan devan. Lè machin sa w wè a, ou panse se menm mesye yo? Wi, kòmsi, wè. E kisa bandi yo mande w, yo fè demand ranson, kòman sa ye, ki kontak ou gen avè yo? Premye bagay ke m genyen, m te gen, m pa konnen, gen moun ki di se telefòn madanm mwen. Madanm mwen gen yon ti telefòn li vann papa dat. Mesye remèt mwen telefòn sa avèk yon sim. Yo di m y ap rete an kontak ansanm avè m, yo ban m dèle. Se yon lòt telefòn yo ba w la? Wi. Yo met sim nan ladan l? Wi, yo ban m dèle 4 jou. E sou li pou yo fè kontak avè w? Yo ban m dèle 4 jou pou m rasanble 200 000 dola. M di, mesye, si nou ban m dèle 4 jou pou mwen. Dola, bon, nou pa gen dola. Di, si nou ban m dèle 4 jou pou mwen rasanble 200 000 dola, sèke se yon kòb ki te la. Pi gwo trezò mwen, se vye machin nan m genyen, se li pou m mete alavant. Bon, men kounye a m frape l la. Ou di ki laj timoun yo? Ti gason an gen 5 an edmi, ti fi a gen 4 an. Septanm nan k fè l 4 an. Mwad mas la pral fè ti gason an 6 an, 4 mas. Ou rejwenn mwen, PRA? 4 mas. On mobilizasyon an ijans pou kraze lame k rele lame de tè lan. Avèk sa, kisa k fè sosyete a plis mal la, plis tò? Kisa k ta merite rega, rega an pèmanans lèzotorite polisyè e jidisyè di peyi? Se la m te vle ye avè nou an. Ok. Donk, ebyen, kisa w vle lanse kòm mesaj pou nou kapab fini? Bon, nan kondisyon ke mesaj ke m ap. Mese plis sou mikwo a, mese plis sou mikwo a. Mesaj ke m ap lanse nan sosyete a, depi ke m sispèk sosyete a se efò pou pa fè menm, paske nèg yo di, a monchè, si w gen bèl machin sa, se ke ou gen kòb. Men nèg yo pa konnen, se yon machin mwen menm, sa m fè kòm travay, se domèn antretyen pisin, fè ti djòb netwaye pisin pou moun. M gen yon patwòn ki toutan wè m ap travay sou moto, li di, a m gen machin sa, e m ap fasilite w li, paske toutan w ap fè wout andeyò sou moto, ou ka mouri, ou ka tout bagay. M ap gade l nan yon kad kontra avè w, w ap travay pou mwen pandan yon nonb de ane, ke machin nan pou ou. Machin nan te tou an pàn, m repare li, m mete l an fonksyon, pafwa m al travay sou li, pafwa m travay sou moto, sa depan sa m ap fè kòm aktivite. Ou konprann? Sa ki yon ti jan enkyetè pou, enkyè pou mwen, se de timoun yo, madanm nan. Madanm mwen, non l se Clénise Félix, moun Okay. Nou pral gen mwad mas la pral fè nou, mwad avril la pral fè nou 8 an maryaj. Se sa ki pase. Mesye yo ban m kouran, lè n ap bay, nèg yo mare pye mwen, mare pye madanm mwen. Yo ba w kouran? Wi. Nèg yo. Sa se yon nouvèl pratik, paske m pa t konn tande sa avan. Wi, bon. Paske lè nèg yo ap pale avè mwen, m di mesye, toutotan w ap viv sou tè a, ou pa ka pa gen pwoblèm, se lavi k konsa. Se lavi k konsa, ou pa ka pa gen pwoblèm. Pandan nou sot andeyò, nou sot chache ti bout yanm, ti patat pou nou jere lakay, men se kounye a nèg mande nou 200, m di si m te gen 200 000 dola, m pa kwè se ti patat a ti yanm nou ta pral dèyè. Bon. Dakò. Ebyen, mèsi anpil. Donk, mesaj lan pase. Donk, nou espere mesye yo ap fon jan pou yo kapab libere fanmi sa a ki pa gen mwayen pou bay 200 000 dola ke y ap reklame nan men yo. Dakò? Yo kidnape yon machann pwason Leyogàn pandan l sot vann malpas. Li te ansanm avèk 2 lòt moun. Yo pran 70 000 dola ayisyen nan men paran l pou yo relache l pandan wikenn nan. Men machann sa sòti, misye sòti Bosan nan Leyogàn. Donk, sitiyasyon konplike. E nou gen nouvèl sou enspektè polis la? Non. Bandi yo reklame 1 milyon dola ameriken e jiska yè swa 7 è, 7 è 20, 7 è 10, telefòn nan te ouvè, daprè kèk enfòmasyon ke nou genyen konsènan polisye sa. Se pa premye ka polisye ki kidnape. Donk, si polisye ap kidnape, polisye ki gen zam, e moun ki legal, e nou menm, senp sitwayen, donk rezon plis pou ke nou pridan. Anpil ka kidnapin pandan wikenn fèt fen dane yo, ka yo, yo anpil, jan nou di li, gen moun ki vin nan medya, gen moun ki pa pale, men se konfime atravè enfòmasyon ki disponib yo, ka yo, yo te ogmante, donk sa vle di, bandi yo, yo pap chome pandan wikenn nan, donk ka kidnapin yo k ap miltipliye, malgre entèvansyon lapolis ap fè nan sans pou konbat pratik sa nan peyi a. Donk, se rezon pou nou rewè mòd entèvansyon lapolis yo, rezilta yo. Dayè, lapolis pa bay okenn bilan jiska prezan sou seri operasyon k ap mennen pou konbat gang yo nan peyi a, gang yo ki se prensipal moun ki ap fè zak kidnapin yo. Donk, se sa sitiyasyon ye pou jodi a, premye jou nou demare nan ane a, donk ane a ki fini sou nòt sa, nòt kidnapin yo ki ogmante, pwoblèm gaz. Donk ane a trè mal kòmanse malgre swè ki t ap fèt pou nou konnen yon bòn ane 2021. Wi, e sa fè lontan n pa tande DCPJ mennen yon ti operasyon pou demantle okenn rezo gang. Wè, e DCPJ vrèman, m pa konprann, m pa konprann. E answit, mesye yo ki itilize ekipman lapolis pou ke yo opere. Donk, jilè, lè w parèt sou, w ap panse se de vrè polisye, pandan se de bandi abiye ki yo menm ap opere, wi, machin zo reken, yo sèvi avèk Prado tou, en, e souvan m wè polisye yo gon tandans, lè se machin sa yo k ap pase pou yo fè yo pase pi vit. M pa konn si se pè yo pè oubyen èske se panse yo panse se ofisyèl ki ladan l. Depi nèg la sou zo reken, li sou machin gwo figi sa yo, polisye yo plis anvi fè yo pase, wè, fè yo pase olye ke yo kanpe yo pou kapab gade kiyès ki nan machin sa yo. Donk, mwen se ke fòk lapolis la fè yon jan, mwen m swiv sa a plizyè repriz. Donk, nèg ap vini, ou konprann, w a di se yon otorite ki ladan l, poutan se nwa, se bandi ki sot kidnape moun ki andedan machin nan. Donk, lapolis fò yo pi vijilan, epi mesye yo, lè yo mete yo nan pwen fiks lan, se pa chita kage y ap pale nan telefòn, fò yo kanpe ap fè travay la tou. Wè, se pa sèlman rete nan pwen fiks lan, wè, pou w ap tann alèt, fòk mesye yo travay tou. Wè, lè machin ap pase, fò yo kanpe yo. Fòk DG Léon Charles repanse lari an. M pa konn si konsta m fè a ke nou fè l. Mwen pa wè tèlman, m fè konsta dènyèman, m di gèlè pa gen polis sikilasyon ankò. M ap kite Leyogàn, se di jamè vu. M kesyone tèt mwen. M di imajine ta gon gwoup nèg ki dèyè m ki bezwen m. M pa wè. Lè w rive bò dlo a, Maryani, se yon veritab pèlmèl. Se bòn volonte yon chofè ki ka wè liy pa l lan p ap vanse, epi l fè yon ti bak, li ba w travèse nan entèseksyon an. Paske ou pa wè anyen devan w, anbouteyaj, m di, kwè, sa k pase? Gèlè pa gen polis sikilasyon ankò? Yo gèlè retire tout polis ki te nan lari an? Paske m konn ap fè wout, pa egzanp, lè w pral èpòt, nan moman sa a, jan èpòt vin frajil avèk moun k ap rantre Gèrye. Lè m rive nan kafou ki bay pou ale Klèsin, pou ale Jeral Batay, etsetera, m wè se ant amoni chofè yo sèlman ki ka ba w pase. M pa wè polisye. E nan moman sa a, lari an ta dwe bezwen yon prezans an pèmanans lapolis nasyonal. La a nan antouraj radyo an, lè tip lan te fèk vini an, m wè l te fè yon deplwaman. Tip Petyonvil la, ki te Petyonvil yo voye nan DDO a la. Men, lè m ap gade, paske anpil kidnaping fèt anba bab Radyo Karayib la la. Genyen ki fèt nan ri Maslin, genyen ki fèt nan riyèl Vag, genyen ki fèt ba peu de chose. M te wè yon deplwaman, m te di, a, gen espwa. Epi aprè, se te yon dife pay bannann, ou pa wè anyen ankò. Donk fòk Léon Charles, direktè jeneral lapolis nasyonal lan, reyini de tout ijans avèk mesye yo nan è metwopolitèn nan, paske nou rive nan yon moman la, lapolis pa ka fèt anndan komisarya ankò. Yon sitiyasyon dejenere, se yon dejeneresans total, se deplwaye lapolis nasyonal nan tout atè kapital la pou n gen kontwòl yo. Yon travay tankou travay Audin Fils Bernadel avèk komisè gouvènman delege a, mwen aplodi l lè de men, men li pa ka ret Petyonvil sèlman. Li pa ka ret Petyonvil sèlman. Yon travay konsa, fòk yo kanpe fè l an pèmanans nan ang ki pi danjre yo. Yon ang tankou ang riyèl Alèt Premyè Avni. Fòk travay sa fèt an pèmanans. Paske pifò moun yo pran, ni zanmi bòlèt Kafou a, se nan riyèl Alèt lan yo pran yo. Donk fòk gon patwouy an pèmanans, yon fouy san distenksyon. Yon fouy, yon fouy pou pa, kèlkeswa machin, jan premye minis lan te di a. Se petèt machin prezidan ta dwe omwen k pa ta kòtèj la k pa ladan l. Men kèlkeswa machin ki sispèk lan, nèg yo gen kòb nan men yo, nèg yo al nan yon seri de machin ekstrèmeman chè pou enpresyone moun, e depi w wè machin sa yo ap vini, ou panse se otorite. Nèg yo gen machin y ap lwe la. Se bagay tèrib wi. Bagay tèrib wi. E fòk lapolis la ta travay de konsè tou avèk mezon machin yo. E sa m te soulve pwoblèm sa la, m wè pa t gen moun ki te pran n oserye. Gen, ou gen mezon al lwe machin la, yo ba w ni machin blende, ak tout sirèn, ak tout jewofa wi. Gen machin k ap vin sou ou la, w ap panse se Jovenel k ap vini wi, poutèt kidnapè k ap vini wi. Paske li pa gen pwoblèm li menm. Li pa gen pwoblèm lajan li menm. Se gwo machin nèg sa yo lwe. Donk, sa vle di jounen jodi an, Se swa yo repanse afè tente vit machin nan, paske m te di gon gwo dezòd nan afè tente vit machin nan. Ki dezòd li ye? E menm jan avèk lwa, dènyè lwa yo sòti sou kesyon ANI an, m wè anpil moun pa soulve l. M ap vin, sonje m pou m vin sou tente vit machin nan. Lwa ANI an, Guerrier, ou se yon finisan an dwa. Dekrè, dekrè a. Wi, dekrè a, ou se yon finisan an dwa. Ou konnen ke enfraksyon an, se triplèks sa a ki kouwone enfraksyon an. Se kwa? Se kontravansyon, se deli, e se krim. Kontravansyon, e sa fè dèfwa, yo di w se senp polis, se yon sanksyon ki pa ale plis ke 3, 2, 3 mwa. Se yon senp polis li ye. Deli an, depi w kòmanse rive nan faz kote prizon an, nan 3 zan prizon, etsetera, etsetera, se deli, se koreksyonèl. Men depi w tande prizon avi, etsetera, 8 an, 9, 10 an, se krim. Nan ANI an, yo vini avèk yon lwa, yon dekrè selera. Nan dekrè selera, mwen sa se yon betiz ki pli kriyant o mond. E m mande kiyès k ap reflechi sou mesye sa yo. Pò dam ilegal la, yo te gentan reflechi sou li deja. Men moun ki te reflechi sou li avan yo, yo te plis lojik ke moun sa yo k vini avèk dekrè ANI an. Nan dekrè ANI an, yo di w ke ou kapab sanksyone on moun nonb de tan de prizon an fonksyon de nonb de katouch ou jwenn nan zam li an. Mesye, mesye, la bêtise est bêtisante. Alò, Guerrier, moun lejislatè k t ap panse avan yo, yo te rann yo kont ke on moun ki gen on ti revolvè 38 ilegal avèk on nèg ki gen on M16, yo pa kapab sibi menm pèn. Paske M16 la, a wot pòte l, li ka fè anpil dega, ou plis dega, kontrèman avèk moun ki gen 38 lan. Donk, yo gon sanksyon pou moun ki gen 38 la, yo gon sanksyon pou moun ki pli sevè, ki pli fò ke moun ki genyen zam de gè lan. Bon, kounye a, nan ANI an, ann pran egzanp, Guerrier, ou la? PRR, ou la? Imajine ke lwa antre, dekrè a antre an aplikasyon. Yo kenbe 2 machin. Anndan youn ki gen yon M16 ki gen 3 katouch. Epi yo kenbe yon nèg menm menm nan yon machin a yon 38 ki gen 6 katouch. Alò, nan lwa selera yo a, dekrè selera yo a, moun 38 la pral pran plis tan prizon, wi, ke moun M16 la. Bon, se de la demagoji pure et simple. Men menm kesyon vit tente a, vit tente an, lontan, gen de moun pou wòl li, pou angajman l nan sosyete a, yon seri de jij k ap trete de dosye frajil. Donk, yo konn otorize moun sa yo tente machin yo. Gen de VIP tou nan sosyete a, gen de angajman ke l genyen, tankou Bob C, etsetera. Yo ba yo posibilite sa a. Men lè Leta annik di, e 20 000 goud ou depi w genyen. 10 000 goud. 10 000 goud. Kiyès ki gen aksè a 10 000 goud fasil? Se mesye kidnapè yo. On nèg sa ap tete tout machin lakay yo. Epi w ap wè nan lari an, yo annik rankontre w. Epi non, tann mwen fini wi, mwen pou pa pèdi fil panse m lan. Yo annik rankontre w, yo di w, men papye DGI m, machin mwen tente. Men poutan, a kèl fen yo tente machin yo a? A kèl fen? Ebyen kounye a, polisye a gen dwa ap fè tchèk de woutin, epi ou tande ba yon sirèn, wiw! Bandi a, non sèlman li vin sou machin kwè machin pa Jovenel la, li sou machin menm jan machin pa Jouthe la, je w fa menm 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 ap fè kenken devan echèl li, devan chèl li, epi pou wè tout polisye ouvè wout ba l pase. Epi sa l pote, se jan yo rele a e koli, se moun yo kidnape. Wi. M ta pral di w, bon, sa petèt se yon pwoblèm, kesyon vit. Non, pa petèt la. Talè, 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 se yon pwoblèm. Men sa. Yo. Donk, misye t ap mennen operasyon yo.